pale w silvouplè. Ban m 2 minit, si w kapab. Plis ke 2 minit. Paske sa m pral di la anpil. Sa k di w? Sa k di w sa m pral Ou pa prese. Sa m ap di w la plis enterese. Vin non. Men mwen, men mwen. Bon ou menm, tankou mesye marye, kijan n fè ye konsa? Kijan? Ou pa konnen? Sa vle di ou soti pral renmen avèk 2 sè. Wè figi w. Sa e gade w? Wi, l fè m mal. Sa e di? Apre bagay tripotay sa, ou pa yon lòt metye ankò? Ditou. Sa e di apre kanpe bò la e rele moun fè tripotay, ou pa yon lòt metye ankò? Ditou, ditou. Epi tou, sa vle di ou avèk Luciana, ou avèk June? Kijan w santi w? Mwen k ouvè bouch mwen m te di m ta June. Dayè, m te wè lè l t ap pase pye sou ou a. Lè sa a nou pa kwè m. Okenn moun pa kwè m. Epi tou, èske w pa gen chanm ou a madanm ou? Sa w t al fè nan chanm June? Ou pa gen chanm a madanm ou? M genyen. Epi sa w t al fè la? Nan chanm li an. So, lè yon moun antre nan anndan chanm yon moun, sa w konnen l al fè? Ou t al fè l ba l blag, ou t al fè l ri. Sa m konnen l al fè? Figi tifi a, di sèl tripotay ou pwòp. Menm jan a figi w, menm jan w ap twonpe madanm ou an, konsa figi m ye. Vlèt nan dan w wi. Manti w fè. Epi tou, ou pa konnen June al mare w ka dyab pou l ka fè w tout sa yo? Kijan? June al mare w ka dyab? L al mare w ka bòkò. Epi avèk yon gwo mouchwa wouj, nèl mete l anba tèt ou. Tripotay sa m p ap pran. Kòm e sèl sa w fè, chita bò lari a, Sèlman l mande June. Non, sa yon bagay, yon bagay. Sa pa gade w. Sa pa gade w. Si e kòb ou bezwen, di Peter. Ban m kòb. Dayè m wè w gen yon bèl telefòn nan pòch ou. M ap gade. Ban mwen l. Ou pa vin pran. Dayè ou poko konn si paske Lele mennaj mwen li ye. Lele renmen avè m. Lele renmen avè w. Ah, ou tande dyaspora, ou tande li gen kòb. Dayè li kite ti Jostine, li te renmen avèk ti Jostine. Li kite ti Jostine. Lele renmen avè w. Ki bò Lele pral avè w? E kote l ale avèk ti Jostine? Ah, ti Jostine nan kay la, ti Jostine ka bay sèvis. Epi m ap kite kote mwen. Ey, fèmen djòl ou! Fèmen djòl ou. E ou wè m nan wout mwen byen bon. M ap kite kote mwen te a m vin jwenn nou. Epi lè m vini l pa ka resevwa m. On si yo a vini. E m ap fout lage tout verite yo deyò. Bon. Makak. A figi l. Antouka, èske June t al mare ti gason kay dyab? Antouka, m ap manke mare mwen, epi fò m antre anndan kay sa tou. O, o, m p ap bon sou ou. Banm di Tati June, m bezwen w wi, avan nou rive. Kisa? Chita nan, m fatige la mwen. Ou pa wè la si m pa jaden e kot manman m yo? Bon kot manman w rete? Epi Tati June, m wè tout timoun yo gen, yo gen sak nan men yo wi, mwen m pa gen. Lele pat banm kòb pou tout bagay sa non. Lele pat banm, Lele banm yon ti kraze m non. Mwen m pa bezwen afè pa. Dayè lè w fin bon e pa menm mwen w ap sonje men. Ou wè kounya m pa fè bagay sa yo ankò. Enben fò m al lekòl avèk sa tou. M wè m bay Daïcha lekòl la. Wi. Sa Daïcha Si l te vini, l t ap manje pou mwen, wi. Wi, lè m fè tripotay la fè rès lè a di li sa na. M ta byen kontan wè l. Wi, fò w ta byen kontan wè l vre. Lè l fè rès lè yo. Ebyen n ale non. Lè m prale, w ap ban m sak pou m pote, wi. M ap mande Lele lajan pou Lele ban m kòb pou m achte, pou m achte. Mwen menm k ap mande mesye Lele lajan. Wi. Hey! M ka achte pou kont mwen. Ti Josline gentan gen lespri. Wi. Wi, fout. Wi. M ka achte pou kont mwen pou m al tout kote, wi. Ou gen lespri tou. Fò w sispann bay Daïcha tripotay, wi. E zanmi m li ye, li ban m manje. Ou gen lespri, ou pa gen lespri pou manje yo, non lè mwen. Timoun yo di yo bezwen wè cheve m, m p ap met sa ankò. Ann ale non Tati June. Wi. Ann ale Tati June. Lele fè pi mal li mete w lekòl. Bonswa bèl fanm. Ou pa menm di bonswa manman menm. Nan ki manman m te ye madanm? Ou fenk vin la m pa menm anfòm kote m ye a. On bagay m vin fè. Ou pa bezwen pou di m pou m rele w manman. M konn pwoblèm ou deja wi, fòk pale byen di m konn pwoblèm ou. Ok kite m pale, dayè ou pa konn afè m, ou pa konn lavi m. M pa menm wè w menm. Sa w konnen k pase, gon mesye ki vin lakay mwen, men se mari m li ye. Se mari m. Kounya la m gon ti dam ki ret lakay mwen, yon ti restavèk mwen. Li vle pran nèg la nan men m. Kisa pou m fè? Èske nèg la se pou ou? Se mari m. Ban m di w bèl fanm. M ap ba w yon pòm pou ba li. Men kote m ap jwenn pòm sa? Kote w ap soti? Pandan m ap sòti? Ah, ok, m konprann. Depi m ba l manje sèlman, tout bagay ap byen mache? Wi, bèl fanm. Ok. Men fòk ou peye m, wi. Ou pa bezwen pè, lè si pa travay la mache, m ap vin peye w. Ebyen ok. Ebyen ok. Dakò. M p ap rete non, m ale. Ale pa dat dèyè. Dakò. Se zen? Wi, tati Djo. Sa w fè la, Jocelyn? M ap ekri. Sa w te aprann nan lekòl la jodi a? Anpil bagay, wi, matant. Anpil bagay. M pral montre w fè devwa pandan lapès la pa la. Mwen kou w pa konn kote li san afè? Non. Non. Tati di m pati depi maten. Bon, e se sa menm jwenn veye sa nan men w ti Jocelyn. Oh. A men sa w ekri menm? Wi. A men sa w ekri. Ou pa wè bèl bagay m fè? M fè bèl bagay. Ah, pa ekri nan liv la ti Jocelyn, liv la pa pou ekri. Men nan sa pou. Liv mwen ye, liv mwen ye tati Joe. Ebyen w ap bat mwen? Sa w pa montre m la tati Joe. M ap ekri nan yon liv. Sa e joure pou mwen tati Joe? Pran yon dlo li ti Jocelyn non. W ap kite non, sa fè dèyè chapo w lan wi. Pafwa dlo yo konn dous wi. Ekri a. M konn men sa. E pa sa, ban m ekri sa w bezwen an, apre sa pou men. Sa sa ye la? Fè yon? Gad kòman tati Joe ekri rapid. Wè sa m ekri a, ou pral ekri. Ban m. Moun. Oh oh! M ka fè pou kont mwen, Tati Joe. Enben fè pou kò w. Woy! Brezil pran gòl. Sa w fè la kòman l rele? Ah wi ti Joslin. Monchè, m te bezwen sèvis ou. Men m pa bezwen sèvis ou ankò ma chérie. Kòman w ta fè makak, ou ta fè stil sou mwen, ou pral vle ban m yon kote. Antoulèka m gon zanmi m ki ban m yon manbo pitit, m al lakay manbo sa. Ou wè m gen kle mouda misye nan men m, yon stil, yon ti pòm. Ou pa bezwen pale paske m te mande w sèvis ou pa t ban mwen. Monchè, al chache fè so pou lave tande pa, epi bile nimewo telefòn mwen sou moun. Puiske Lele pral avè m kounya, m pral mande Peter kite. M pral byen jere w baby. An nou de. Obsève sou li. Kounya l tonbe al kay manbo pou ti gason an. Epi ti gason an wè menm mwen menm. Mwen menm ki la, mwen mennaj mwen, m pa al kay manbo pou li. Kounya gad mache l. Sot kay manbo. Poukisa manbo sa pa ta tou manje l? Sa ta bat kò l wi. Si m te konn kay manbo sa, m te di manbo a pou l manje l. Men malerezman m pa konn ki bò. Antouka, fò m gaye koze a wi. Epi li menm li pa veye bouch li non paske l konnen mwen menm tout kote, nan tout raj. Sa vle di si sa m pa ka pa konnen l. Sa k pwoblèm nan wi. Men fò m lage koze a bay Lele wi mwen. Sa e djòb mwen. Djòb mwen se tripotay sèlman. Si m te konn manbo sa, m t ap di l tou manje l, m t ap ba l yon pwen lougawou. Paske l bat kò l twòp. M p ap fè la non pito m fè la. E pa konsa ti Joslin. Non, m gen plis ke inèdtan nan yon bagay avè w. W ap repete apre m. A. M ap repete apre w? Wi. A. A. E. I. I. Ouvè bouch ou ti Joslin. I. I. O. O. U. U. A. A. E. E. I. I. O. O. U. U. Repete pou kò w. Repete pou kò w. A ti Joslin monchè ou rat tout sa m di w ou di l tou. E nan sa m di w repete pou kò w la. Ou di pou m repete apre w Tati June. Sa e pa nan tout bagay. Oh, tout bagay m ap di w ap repete apre m. Oh Tati June, m byen di l wi. A ti Joslin, repete. A. E. E. I. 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 O. O. U. U. Repete pou kò w. Repete pou kò w. M te di Djinko nou pral. M ap di Lele djòb sa m pa ka fè. Ou pa bezwen di mesye Lele anyen non, Tati Djou, m ap vini wi. Kote m ka fè djòb sa? Oh, m di ti Josline konsa, di A, E, I, O, kounya la li rete la. Tout sa m di l l ap repete. Non, mwen ou di m repete ankò, Tati Djou. Ou raz menm. A. A. E. E. I. I. O. O. U. U. Repete pou kò w. Woy! Josline, nan met sa la. N a kontinye pita paske ou gentan ban m tèt fè mal. N a kontinye pita. M poko konnen non, Tati Djou. Al, ou, talè, talè, talè n a kontinye. Ale. M ap di pou kò m. Ebyen al di yo pou kò w deyò a. Al abò la. M ap di pou afè m pou kò m. A, E, I, O, U. Repete pou kò w, repete pou kò w. Tout sa w di li repete. Lòt la vin jwenn mwen bay mwen la. Eseye pran la m di w. Mwen vle pa mwen. Son la. Son la. Relax non men. A di m pa mwen. Non. Sa fè sa? Pa gen. Sa m gen avè w? Pa gen avè w non. Non mwen chanje, mwen vin. Mwen vin yon lòt jan. Kijan te vle m ye? Ou wè moun tankou m, ou wè m te tankou moun ki ka achte figi moun tout jounen? Mwen ki di w achte figi m? Oh. M te di m anndan chanm nan la a. Kisa? Sa l te ye? Ou te di m konsa mwen menm avè w se fini. An men wi, kounya. Fini? Enben m ret la mwen menm, m ret la ou menm. Ki pwoblèm ki gen nan sa? M pa wè pwoblèm ki gen nan sa non. Sa vle di poutèt sa ou pa pale avè m? Sa m pa di avè w? Waw. Sa vle di te gon fòk pou nou te renmen? Enben nou pa renmen, m pa dwe pale avè w. Sa vle di e renmen ki te ka fè w pale avè m? Se pa renmen ki te ka fè m pale avè w, men m pa dwe pale avè w menm. Ou jis cool? Non mwen menm, gade ou la nan ka la, m nan ka la tou. E pa de sa m konnen. Ok. Ou bon jou tout bagay ap devwale. Ou konn kiyès ki di sa la la? Ou toujou ap di konsa, bon jou tout bagay ap devwale. Si gon bagay pou devwale, tou devwale. Kiyès ou pè la? Luciana ou pè? M pa gen anyen m pral di. Ou pè Lele? Wi. Ou pa gen, ou pa gen, ou pa gen. Enben ou konn yon bagay de Lele a Luciana? Sa m konnen, m pa konnen anyen. Ou konnen. Si w pa t konnen ou pa t ap ka di m pè Lele, m pè Luciana. Non, mwen, anvan w pale avè m, mwen di konsa, gen de bagay k ap pase, yon jou kanmenm m ap konnen. Si gon bagay ki pase, tou di m. W ap M ka tou konnen. Non, m pa gen pou m di w. Si pa egzanp, Lele, Luciana fin di Lele sesi, Lele fin di Luciana sesi. Kounya la, si w te entèlijan, ou ta fè tèt ou travay. Mwen ou pa entèlijan, si e mwen k pral di w, ki enterè ki, a ki enterè m pral di w sa tou? A ki enterè ou vle pou m fè w di? Bon, mwen pa avè m men, a ki enterè m pral di w sesi sela? An sa di fòk m te avè w pou te di m? Ok, n ansanm. La m konn, m konn, an? N ansanm. A men, oh, a m pral, mwen pran m pou yon timoun piti, e ti Josline k ap pale avè w la? Ok, n ansanm, n ansanm, mwen menm avè w, ok, kounya vin di m. M pap di w anyen. Mwen E kwa moun renmen? Mwen sou anvi. Mwen sou, ou pi sou sa pase. Si m ta di w m tounen la, w tounen. E fanm, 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 en, en. Si m ta di w m tounen la, w tounen. Fanm, ou pa menm dous menm. Ou pa menm dous menm. E m pa fè kòmantè, Ou pa menm dous menm. Mwen te wè m geto ret. Adje. Ben ok piten. Pale sa nan dous. W ap pèdi. Bebe, sa la cheri? Ou wè m gon pwoblèm? Mwen m pa gen yon mò vin la, ou just vin chita, ou pa menm mande m kijan m ye, ou pa menm bo m. Kanape a la, m panse ke se pou sa l la. Pou moun chita. Ou ka chita, m vin chita, m pa gen okenn pwoblèm non nan sa. Sa di ou just chita son, just chita, pa vre? Bon, chita m chita la, sa ba w pwoblèm? Se ka wè m pa di w pwoblèm. M panse l te ba w pwoblèm. Non, l pa ba m pwoblèm. Antouka, m vin la. M pa vin la ni pou m kraze kò m, ni pou m pale anpil. M vin la pou m jis di w yon senp pawòl. Fòk ou sonje ke m te di w konsa pou ban m lè pou m chèche yon lòt moun la wi. Men, m jwenn lòt moun kounye a, ban m lè. Ou te serye lè w t ap pale avè m avan yè a? Hum! M pa t serye? Kisa m te di ki te yon blag pou ou ladan yo? Sa vle di ou te serye? Sa vle di, yon lòt moun ou gentan jwenn? Yes. Ou konprann rapid. Bon, m sot di w sa la tou. Pa fè m sa. Pa manti w ap bay. M di w sa e manti w ap bay. Pa manti w ap fè, Luciana. Konbyen fwa m ba w manti? Pa manti w ap fè. Ou resi ban m manti la. Wi, wi. Monchè, lè m ap byen panse, ou pa gen plas ou nan vi m. M still kòmsi m jwenn yon lòt moun. Men moun sa a pral byen jere m. Tande m? An bon di w pito. Gade pa konn plis a plis m pran pou ou, Luciana. Bon m di w, w ap pale bagay lontan. Lontan te fè anpil sakrifis pou mwen dat sa. Lontan, pa vre? Lontan se lontan, kounye a m ap pale de prezan, non de pase. Sa vle di, yon nèg vin la, kite avè w. Yeah. Nou kite. Pa fè sa, Luciana. Ou konnen m renmen w anpil. Pa fè sa. Pa fè sa. Ou konnen. Ban m di w. Wè n ap nan kay la la? Ou wè m? Fè kòmsi w pa wè m. M ap kouche sou menm kabann avè w la, men si w gen malè w kole avè m, anba m ap voye w. Kisa? Ou tande. Sa di w ap kouche sou menm kabann avè m, sa di m p ap ka manyen w? Ki bò? Sa di si w kite avè m, just ou ka mete w deyò tou. M pa gen pwoblèm non. Ban m di w Peter. Si m sou menm kabann avè w. Hey, ban m pale avè w. Ou wè l te yon fanm, ou te, m pa konnen lwe oswa achte yon kay mete l. Si w ta kite avè l, ou met pye w deyò pa li menm. Ou tande m? M ap nan kay la, fè kòmsi w pa wè m. Ou tande? Fè kòmsi w pa wè m, ret nan ou menm. E m ap still jwenn li pou mwen, nan mwen relasyon. Kòm mwen, madanm John kòmanse ap bo cho. Ki afè de John w ap pale m la? Ou mèt jere l paske mwen sa m la. John pa anyen pou mwen. Yo madanm mwen. Jiska prezan sa w ap pale a la pa enterese m. M te madanm. Ki jan w te te a? Sa w di m la pa enterese m. Afè m ap di w kite m sa e manti w ap bay. Sa w pa konnen pi gran. Sa e manti w ap bay. W ap pale de John pa anyen pou mwen. M byen di w wi. Sa w pa konnen pi gran pase w. Luciana. Antouka, Ou wè m pap di w anyen. Ou di nou kite. Sa a bobin fil w ap bay. Bobin, bobin. Bon m di w nou kite. Bon se mwen ki te reponn ou wi. Se pa mwen ki te reponn ou. Sa di ou panse si w sou menm kabann avè m m pap ka manyen w. Ki pwoblèm nan? Ebyen chak jou n ap goumen. W ap mete w deyò. Li trè senp wi. Ou k ap mete w deyò. Pa mwen menm. M byen di w wi. M la, fè kòmsi w pa wè m. M wè si m ap mache lè w ap vini bat pou w pa frape avè m. Bat pou. Antouka, pa manyen m. Pa manyen m. Fè manyen m nou pa manyen m. Antoulèka, nou te ansanm, nou pa ansanm ankò. Ok? Se sa. Bravo Luciana. Sa k gen ankò? Sa w te di m nan genlè. Genlè, genlè kounya. Ban m di w, nou menm gason, nou gen yon ti, ban m pale avè w. Nou menm gason, nou gen yon ti defo. Sa yo te di w? Genlè kounya m ap vin konprann. Sa yo te di w? Yo gen rezon. Kounya m ap vin konprann. M kòmanse konprann. Kisa w kòmanse konprann? Ay just ou vin la ou di nou kite. Nou kite. Pa vre? Yeah. Ou jwenn yon lòt nèg. M jwenn yon lòt nèg. Vas-y.